espesyal a tout fanatik Zenglen. Donk, fon ti gade dèyè. Donk, djaz lan retounen an fòs. E Zenglen ki ap prepare yon albòm e k ap sòti aprè Koup di Mond, selon Maestro Brutus. E Zenglen ki gon bèl team, ki gon bèl kibòdis, Obe. E Obi. Obi. Obi, misye se yon trè bon mizisyen. Misye trè show off, misye jèn, misye konn jwe, misye gon bon son kibòd. M panse ke jenès lan, e misye ap itil anpil ak biznis tcheke Facebook lan. M panse ke Obi donk misye ap trè itil non sèlman a jenès lan, a moman an e ak Zenglen. E lè misye ap fè cho, l fè cho. E misye fè bon cho. Cho cho. Alò gen moun k ap pale de cho, men se cho frèt yo fè de trè souvan. E pa cho li ye vre. Se emosyon. Gen de cho tande, men sa k cho bagay lòbèy, e bagay frèt li ye. Se emosyon k ap degaje, lanmou, moun pou moun. Granmoun ki damou nan ta. Granmoun k ap chache rezidans. Yeah. E pa damou l ye, e pa cho l cho vre. Pa gen anyen k ap di, se vounvoun nan bwa. E moun k ap pale nan bwa. E k ap pale nan nen, zonbi. Zonbi k ap pale. Pawòl yo pa klè. Men konvèsasyon yo m renmen. Pa m gon sijè. Mwen men on mosyon, mosyon. On mosyon, bon, li pa m fini. Son di m dakò. Dadou yo di w non! Yo di w non la! Sa vre wi. Fò m di ke entènèt lan trè chofe. E nan moman n ap pale la, e alò se yon bagay ki tris wi. Souvan lè m wè sa m twouve l tris. Konn gen 2 moun ki konn ap viv ansanm, ki te marye, fè anfante, yo gen lajan ansanm, yo gen tout byen yo ansanm. Epi a yon moman done, separasyon mete pye. Lè w tande gen separasyon, sa w tande a, 2 moun sa yo vin fas a fas. Alò 2 moun ki te damou, epi yo vin pa damou ankò, epi fas a fas mete pye, sa w tande a tou, lari an cho! Alò se sa k ap pase sou entènèt la nan moman n ap pale la. Se yon entènèt ki surchofe. Te m fè yon kout klòch sou sa. Yayay! Gen son, gen son. Yayay! Jodi a p ap fasil menm non granmoun. Alò, e souvan se sa l bay. E lè de moun te byen, donk gon kesyon de konviksyon. E lè w gon zanmi w ke w byen avè l, sa ka rive ke amitye an pa kontinye. Men sa pa anpeche ke chak moun pa ka fè vi yo. E se sa yonn nan mantalite ke Ayisyen jeneralman e pa gen. Yo pa aksepte donk lè pòt lan fème oubyen lè tab lan desèvi. Fò tab lan toujou rete la gani pou yo pase pou yo manje, yo di yo manje souvan pou y ap manje. Men lè pòt lan fème, lè pa gen amitye ankò, ou tande se tout pawòl k ap pale. E m ap di, gen de nèg fò nèg yo jere sa tou. Lè se gason ye, fò gen tanperaman gason. E fò konprann ke e fòk ou kapab gen kapasite e plis ke yon fanm. Fò gen kapasite sa. Se ou pou absòbe. Si l ap tonbe ou pou kenbe l. E ou pa ka ap nan pèpèt mayi avèk fanm. Si w se gason, si w ti kolòn, m pa konnen. Si w Mendel, m pa konnen. Men si se gason w ye, m ap di w kenbe, kenbe yès ou. Paske gen de bagay ki pral repete, li pa ta bezwen repete. E lè fanm nan rive nan dènye minit li, li pa gen anyen k ap kenbe l ankò, l ap ekspoze w. Menm jan nou wè katouch ap tire sou Iran, e donk nou wè kisa l ye. E lè sa w pral di, a non, sa pa t dwe rive la, nan repete tenten, non. Ou pa bezwen di l paske ou te konn frekante l, li te zanmi w, a yon moman done, se li te sèl inik bakòp ke w te gen. Donk, pratikman, donk, gon bagay. Donk, entènèt la, e pawòl yo nan lari yo ye anpil. E gen anpil moun ki konnen sa k ap evolye. Mwen menm, mwen konnen sa k ap evolye nan de kan yo. E m ap mande nou sese dife pou nou sispann batay sa a. Paske a yon moman, gen anpil nan nou k ap lèd. M panse ke bò ti bouk nwa a, misye ap lèd an premye. Men lòt bò a tou, n ap gen pou nou lèd tou. Sa a fòk nou kapab jere sa. M pa vle di plis, paske m pa t la nan resepsyon maryaj lan. M pa bezwen la tou divòs lan. M konnen kisa l ap bay. Men, kite m di nou, gon kan k ka kangrennen. Prevansyon, m ap fè prevansyon! M wè m pral fè prediksyon m sou seleksyon ayisyèn de foutbòl lan. Men m ap fè prevansyon nan ka sa a, nan sa k ka rive. M p ap kite gran kay pran dife. Paske sa pou di, sa pou konnen, konnen deja. Pyès moun p ap vin defann moun, pyès moun p ap peye moun pou defann moun. Men m ap di nou ke fè efò, ti bouk nwa espesyalman, m ap kite m adrese avè w, si w pa poze, ou ka, ou gen anpil a pèdi. Ou se yon tip ki trè, nou konnen w ke ou se yon opòtinis ke w ye. Kote opòtinite w ye, se la bon nanj ou dòmi. Ou bliye tout pase sa, se yonn nan moun ki ka sonje. Misye gen plis tèt pou l sonje sa ki pase mal. Men tout sa ki pase byen, li pa nèg ki gen tèt ki sonje tèl bagay te pase byen, non. E pa nèg ki gen tout tèt sa yo. Alò, se yon ti jèn ki toujou, malgre laj ou, ou toujou ap presipite. Donk fòk ou jere sa. Ou jere sa l ap bon pou ou anpil. E pou gran piblik lan pa bezwen wè nan ki sitiyasyon w te ye. Paske w konnen, donk, bagay yo anpil, e gen anpil videyo. Gen videyo ki prè la pou yo lage. Menm jan w wè la, jan Etazini di l enstale la, si Iran pa fon kanpe. Pa bliye w gon fanmi pou sove ti bouk nwa. Gen videyo, gen foto, e gen mesaj kopye. Kyèt. M di twòp pawòl. M di twòp pawòl. Te m ale nan seleksyon ayisyèn de foutbòl lan. Jodi an 14 avril. E nan prediksyon ke m ap fè de seleksyon ayisyèn de foutbòl lan pou koup di mond 2026 lan. Seleksyon ayisyèn de foutbòl lan p ap elimine nan premye tou. Jan pil moun te kapab vle di ke seleksyon ayisyèn nan nan yon poul de lamò, nou p ap elimine nan premye tou an. N ap kale yon match nan premye tou an e n ap kalifye pou dezyèm tou. Donk, nou gon seleksyon ayisyèn ki pa prale nan depi o debi, depi o kòmansman koup di mond lan. Donk, nou gen kèk ti wout n ap gen pou n fè toujou. Nou gen dwa pa fè twòp gwo wout. Men kesyon seleksyon ayisyèn nan, premye sa n ap di nou ke seleksyon ayisyèn de foutbòl la. M di sa an avril. M di sa an avril. Jodi a 14 avril. Make sa. Met dat sou li. Prediksyon Pèda sur la sélection haïtienne de football. Ou tande sa m di an, nèg? Sa se tit lan. Yeah. M di sa yon 14 avril, avan, 2 mwa avan Koup di Mond lan. 2 mwa avan Koup di Mond lan. Donk, seleksyon ayisyèn de foutbòl la p ap elimine nan premye tou an. N ap fè yon bon ti avans, nou gen dwa pa al two lwen. Se pou lwen nou pa pral two lwen. Nou al two lwen. Men jan anpil moun ta vle fè kwè ke seleksyon ap elimine, li p ap elimine nan premye tou an. Sa se Dadou DYS. E nan Koup di Mond lan, nan premye tou a, m ap bay chanpyon, m ap bay ekip k ap chanpyon an. Tande byen sa m di a. Sa se pou seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Yeah. Nou prale rapidman resevwa mesye Frantz pou n pale, pou n pale de 18 avril.